Waw! Gade kote si m bay sou mwen la mesye. Manzè ta pran m la mesye. Waw! Malgre pa fòt mwen ki fè m ap kouri, m met tèt mwen nan kouri a mesye paske ti lit la mouri tann dat sa vre men m te sipoze pa nan lanmò a menm, ou konn sa m di w la menm. Konsa yo ye menm, m pa vle kòmsi pou paran te kòmsi al mal jije m, e sa k fè kòmsi m pa ta ale paske lè yo vin konnen kòmsi timoun nan menm, pa timoun nan e pou l mouri. Gade, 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 te m poze m la, m ap tann li la, m ap fè bòz li, m ap salye. Bonswa ti frè, kòman w ye cheri? E pa m pa janm wè w. Gade, anben avanse non bèl sè m. Sa k gen menm? M pa janm wè w non ti. Bon, depi lè m sot Ayiti a. Sa k fè sa? M jis poze m se rad m kay. Te m di w, si w te panse jan w te fout plòk yo te tire chay sa. Ah, prese m prese la, n ap pale de sa. M ap pale avan de sa, pa okipe m. Fin tekste m, m bay di m prese l prese. Genlè l renmen nèg la tou. Li jwenn sa m ap fè pou li. Te m tou lage menm paske kounye a la, m pa sipoze nan lari pou fè misye. Epa m poko wè pyès pyès elèv parèt sou mwen bò isi a paske dat m kanpe la nou gen randevou pou nou rankontre nan ayewopò sa bò isi a paske yo deja konnen kote nou te gen randevou. M poko wè pyès parèt. E m bezwen al nan baz paske m bezwen lajan. Fò nou travay. Si yo pa sou sa tou, yo menm ki konnen. Paske mwen menm, yon fwa m ap fè l ansanm avè w paske yo deja konnen san pitye pa jwe. Non, non san pitye pa m nan, yo deja konnen li pa pou granmèsi. Li pa pou yon jwèt ki fè. Ja, m fin pale avèk ti Miya, m wè ti Miya ap pran pwen. Ya n al lakay la. M gen travay pou fè lakay la. Ok. Sa mesye dam sa ap fè yo poko rive sou mwen. Sa kap pase? M rele kè ui. Paske moman sa la fò e lè pou n al nan baz la la paske patwon ap tann nou la fò nou rive sou li kareman la. Kèt mesye, m kanpe la, pa pran nouvèl bleng bleng e m ap tann pou bleng bleng rele m la l ban m yon nouvèl li poko janm ka rele. Ay nimewo kè la. Pou m rele manzè menm. Kisa m ka manzè menm? Telefòn nan ap sone li pa ka pran bòdè. Oh! Apèl ti cheri. Sa k genyen? Ye, ki bò w ap tann mwen la menm? Di m non. Ehe, an m bò lekòl la la. An, ou pa twò lwen la? E vre, nan kase koud la la, mwen. Anben ok, pa gen pwoblèm. Tann mwen la, m ap rive sou ou. Bò lekòl la la, anben, m ap tann ou. Ya, ja. Ok. Oh, sa k pase? Di m non, sa k gen menm? Ou pa t lwen vre non. Ou resi pa bay manti wi. M pa di w e la m te ye menm. Sa k genyen menm? M konn bay manti deja. Kot patwon an pou nou rive menm? Patwon ap tann nou depi talè sa menm. Fò m jwenn avèk patwon an papa. Pikòp yo mwen pou paske m pa gen oto ok ban mwen. Men fè 4 è 42 nou gen randevou depi a 3 zè way sa yo banm mesye pikòp manzè mwen. Pa telefòn ou kap sone la kè gade nan lè gade patwon an kap rele pou ap fè bagay la. Oh e patwon an vre wi. Lè pou apèl la. Yeah kè kè ok sa kap fèt. Alo patwon, sa k gen la? Ah, ebyen ok ok. M pa gen kontwòl sa k ap fèt non, n ap trayi baz. Pa gen afè trayi baz patwon, kòman trayi baz la? Ebyen n ap, m wè ki mwayen m ap jwenn, m ap jwenn ou kounya. Bon nou genlè depi 3 zè, bon men fè 4 è pik, m wè nou poko rive sou mwen, sa k ap pase? Nou deja konnen nou gen misyon pou nou rezoud. M pa gen kontwòl Ti Blan, m pa gen kontwòl pyès, m poko wè nou paske nou gen. Ya, vle m vin avè nou. Yes. Pa pwoblèm. Yo patwon, sa gen, kote w ye la menm? Yeah, yeah, Ti Blan, kilòk, sa k ap fèt menm? Ki kote w ye? M ap rive sou w la, m te yon bon ti pye bwa, m t ap pran yon ti frechè la, m pral rive sou w la, tande, donn ale m ap rive sou w la. Ya, pa gen pwoblèm. Tande fòs ou. Yeah, Ti Blan, sa k ap fèt patwon? Poze. Sa k gen menm? Sa k gen? M poze m la, e pa pou dat m la non, m pa fè sa non. Non, men m te la bò a la, m te pran ti frechè la, wè m fè yon kòl la, m konn kote w ye, sa k gen menm? M pa gen kontwòl lòt mesye dam yo non menn. Poze, poze, paske w konnen nou gen misyon pou nou fè. Sa k gen nan baz la la menm jodi a la menm? Ebyen, nou gen pou n antre nan baz pou nou wè sa k gen nan baz la, paske w konnen nou te sòti nan baz. Ya. Fò n antre nan baz pou nou konnen sa k gen. Mwen pa gen cho non, n ap pran kontwòl lòt mesye dam yo, sa k ap tonbe menm. Paske m te gen randevou ansanm avè w la, e pa dat m la, m pa janm wè w menm. Ebyen, ou pa bay yon kòl pou wè sa k ap tonbe. M rele kè, li di m apre kèlke minit l ap rantre sou mwen, m poko wè l. Pa gen cho patwon la, n ap tann li la pou kèlke minit pou n wè sa k ap tonbe. Ebyen, pa gen cho non menn. Se pou Lova devan m, mwen fò l tèt anba devan m. Pase mwen menm se poutèt sa m gen yon ti mari, poutèt sa m gen yon, e poutèt sa ou wè m pa al achte lòt djab. Se ou menm m achte ki pou travay avè m. Gen anpil malfektè lòt moun dèyè m k ap chache m pou yo ta kòmsi fè m mal. Ou konn sa m di w la? Men m konnen avèk ti mari mwen m ap egzile yo. Mesye dam sa yo mete m ap tann mwen la. Depi maten ke y ak jwenn mete ap tann mwen la. Chet men non, m pa ka poze tann moun la non baz. Genlè m pral derape wi. Oh, e pa yo. Oh, sa e pa ak. Ou konnen depi maten nou mete pou chita ap tann nou la baz. E pa nou k mete w chita, ou ba direksyon pou kote w ap jwenn bòs la. Patwon de bò direksyon pou Ou konnen si nou pa mennen m se nou menm ki chèf. Aben ale non baz. Aben nou sou wout la, ann tou fè, ann tou fè. Kaka. Depi avan yè m pa wè Sondji menn. Nèg mouchwa sa malfektè e twòp. M te gon randevou avè l m pral mennen mennen kay bòkò. Bòkò a woy kout i nwè kon wè mouda chodyè. Fout nwè kon wè mouda chodyè. M pral fout mennen l pou m. E machin sa sanble a machin patwon an. Patwon an m pa konnen sanble gen plizyè machin. I sanble a pay la wi. Woy woy. I sanble a pay la. Te m wè si m pa wè Sondji. Ya nou pral lakay la lè ou rive la pral fè nou. M pat la non plis. Nou rive lakay la atan wi. Nou pral lave veso. Gade bagay sa k gaye la. M ap ranje wi men m pral lave veso. Mezanmi, m te di m ta pral wè nyès mwen yo, m pa gen tan pou m al wè yo, men m tan di sa, fò m al wè yo wi. Epi Ayiti menm jezi, jan Ayiti pa bon, m pa konn kòman yo ye ak kòman yo pa ye. Fò m fè yon efò wi, m al wè nyès mwen yo. Kote m te di m ta pral wè yo. M te di yo sa, m pa janm ale. Fò m fè yon efò m al wè yo, m pa konn kòman yo ye, m pa konn kòman. M pa konn kòman Lova ye. M pa konn kòman Lova ye, m pa konn kòman Esther ye. Men, fò m al wè yo wi, fò m al wè yo. M pa ka pa al wè yo. M pral kouche wi kouzin, lave veso yo netwaye kanape a mwen. Anben ok, m pa ka lave veso chak jou. Ou pa ka lave veso chak jou? Sa papa. M ap vini sè. Anben ok. M pa ka lave veso chak jou, kès ki pral fè nan kay la? Ban m fè yon ti chita, m panse ak medam yo, m di m ta pral wè yo. Ooh Jezi! Ala lavi di. Gad kouman lavi lide Ayiti vin moute nan tèt mwen wi mesye. Jan Ayiti di koulye a, humm. M pa konn kòman moun yo ap viv Ayiti non fanmi yo pòdyab. Jan Ayiti di! Ayiti di! Fò m fon degaje m wi pou m al Ayiti pou m wè moun fanmi yo mezanmi. Pase bagay yo di anpil Ayiti. Bon ok m fè ti kouche a. Lè m di Esther pou l lave vesèl di l pa ka, ebyen m pral fè l pou li. Kounya lave vesèl li kaye. Mwen sèl bagay makiyaj mwen m gen pou m range anndan an, Esther ki fè tout travay la, pou m fè lave veso. Ay paske epi yè te vin chita lakay la la byen manje byen bwè. Li bon pase m. Woy gad mache, gade m pral mennen w kay bòkò a, bòkò a l ap tann ou wi. Sa k pase bòkò a? Sa k pa, woy woy woy, m pa nan, Depi maten m ap tann ou la. Sa k pou di w pa gen yon men moute nan mouda w la? Ki afè men moute sa w pale a la? Gad blòk je misye, misye sanble avè je krapo bourik pile a. Ou wè se pa t zanmi m ou te ye menm. Woy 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 woy, ou toujou prè pou ma, ou toujou prè pou ekzile moun. Ou konn se ti fanm nan ou tchwe papa l la ou pran m ou pran avè mouchwa. Mwen pa janm pap pale bagay menn, mennen m kay bòkò a menn. Anben ann ale nou. Tout jounen ranje bagay, tout jounen ranje bagay. Se pa m konnen m pa t vin la non. Kouzin sa menm li pa tout jounen l ap voye m manje yon bagay, li pa janm fè anyen nan kay la. Sa kap pase menn? E pa janm wè yo kap parèt menn. Oh, sou non yo wi. Bòs la sak gen menm? M te konn sa pa tap vini la. Bon, dja fini. Manje yo, mwen fè la. Bon, mwen te mwen si ay wè Lova poutèt l ap di m mal wi. Kiyès sa? Elis avèk se zanmi Lova. Oh, antre non. Bonswa. Anfòm ou menm? E ki kouzin ou? Zanmi w. Ki zanmi? Elisabeth. Oh oh! Elizabeth! M pa janm wè ti zanmi m sa. M pa zanmi m sa. Hey! Madanm, kote w ye m pa janm wè w? Hey! Nou gen lontan nou pa wè, Zen nou gen pou nou. Patwon, sa k gen la menm? Sa k gen la, patwon? Tout la, sa k gen menm? Sa k gen la, bòs? Poze nou la, nou poze wi. Pandan tout m ap fè la, m ap tann nou pa janm wè nou nan nou, sa k ap fèt? Bòs la, nou gen bèl distans, se sa k fè w potko wè nou. Se pa di sa nou te gen non. Patwon, kounya la sot rele m la apèl ou a, men ou wè m gentan vin sou ou vit, wè sa k pale la non, patwon. E dat ou di m w ap rive sou mwen. Ann ale. Sa sa nou mache rapid konsa, hein? Wi, e ou gade, e bòkò a nou pral, nou pral. I gon vye badigan tou, badigan tou. Randevou pou n al nan baz tripotay, paske pou nou konnen kisa k ap fèt. Paske nou konnen nou gon misyon pou nou rezoud. Misyon piti a fò nou travay pou li. Ou konprann? Paske tout kòb piti a, fò nou travay pou nou jwenn rès lajan nou. Ou konprann? Sa ye. Bagay ap fèt, bòs la, tout bagay ap fèt. Nou te sot yon bèl ti distans, men se vre nou rive rapidman. Ou konnen bagay yo kòman yo ye konsa pou nou fè bagay yo. Nou rive sou ou rapid. An menm tan, nou pap ka pèdi tan la non, fò nou rive nan baz la pou nou wè sa k gen. Nou pa gen pèdi tan non, n ap fè l yon fwa. Ya, ou konprann? Sa ye. Ben, devan. Mache devan non, bòs la. E dèyè w pou mwen ye. Pitit! Hey! Sa k genyen konsa, pitit? Di m non. M pa gon ti gason, pitit, li rele Sondji. Sondji menm. Oh oh! Papa m la ap fè jalou, li pa vle kite m fè menaj, li gen m fè kòkèl menaj, sesi. Ap pale bay lontan, bay granmoun. Wi. Li a bay timoun 2000 k ap mennen timoun 2000 yo. Kote m te ka pran konsèy sa? Ata granmoun nan te fè maladi kè l soufri maladi kè l tou mouri madanm. Li mouri. M pa tèlman santi m twò alèz non, men kounye a m pi byen nan lavi a. Wi, men ou konnen, se papa w li ye, ou pa konprann. Men. Men granmoun sa t ap prete m tèlman renmen nèg sa. M pa janm wè yon bon vye zye. Jan w wè bagay yo di pou mwen isit la e konsa yo di pou fanmi yo Ayiti tou. M pa konn kòman pou m fè pou m al Ayiti m al wè fanmi yo. Pase bagay yo pa bon menm non, bagay yo pa bon, pa bon, pa bon, pa bon, pa bon. Mezanmi kisa m fè, kisa m fè menm Jezi. M anvi wè moun Ayiti, bon lide a vin nan tèt mwen la, fò m al Ayiti, fò m fè jan m konnen pou m al Ayiti poutèt bagay yo pa bon, bagay yo pa bon, fò m degaje m pou m al Ayiti wi, pou m al wè fanmi wi. Nou rive wi nèg, nou rive. Ou pa konn yon ti chante? Pa konsa non, banm yon ti chante ki, yon ti chante ki di, ado nou mache ala e, mesye pou nou manje. Djab an djab wi yo t ap bay manje yo te chante chante a konsa. M pa konn chante non nèg. M pa konn, m te tande yon granmoun k t ap chante. Pa gen moun? Granmèt la. Mesi pouvwa. Pale m non Granmèt la. Gade de moun k ap rele deyò a la. Gade bò sa yo. Wi, y ap mande patwon. Mezanmi. Nou la, pitit nou la. Ou konnen. M pa t ka vin wè w, men yo di m konsa papa w mouri. Vye granmoun sa, pa nonmen non granmoun sa m ta ka, vye granmoun sa te mouri madanm. Oh, pou l M pa ka fè anyen, m pa ka pa la menaj, m pa ka pa. Antre anndan, chache bagay pou fè, antre anndan. Oh oh. Ay ti kouzin mwen, valè manman m fin mouri vin ret lakay la pou m fè travay mwen m pa ka la epi sou. Ok, m konprann. Madanm, m gen zen pou. Chante a di, ado nou manje a la e, se pou nou manje, se pou nou manje la. Frape men frape. Woy, Badigan sa li menm, li pa manke pa vivan. Li pa manke pa vivan, li vivan nèg. Gade kot bòkò a m vin la, e dyab la pa la. Dyab la la, wi, patwon. Anben, miche m ben mennen bay bòkò a. Non, miche li menm se li k pral ban m ti dlo, wi. E yon ti dlo m bezwen. Wi, ou mèt ale, wi, nèg. Apre sa di m sa w renmen non madanm, w byen bèl, byen fre, wi papa, w byen pase, w pa wè m. Ou konnen, mwen gen yon moun tou, mwen ansanm avè l, men ou konnen. Pale, pale non madanm, banm vye zye. Ou konnen. E ou ka fè l. Ou konnen, ou konnen, li pa konn bagay yo. N ap prese yo. Oh, nou la, n ap ba yo di. M pa renmen. frijidè. Non, m te gen Ou konnen fò jere sexy a, monchè. Ou pa, m pa bat m jere sexy a, piti. Mwen, m sexy nèt, madanm, m sexy, m sexy. Mwen, sa m mwen nèt, m mwen nèt, wi. Nèg sa, pitit mwen, m ap panse, m ap di m ap panse, m piti nèt. A, men fò pa fè sa. Woy, patwon ou la? Kòman w ye la? Anndan, an, isi a toujou move wi. Non, isi a timoun pa jwe non. Kòman w ye la patwon? Woy, m ta konnen wi. Kòman w ye? Woy, genlè dyab la la wi. Isi a dyab manje moun wi. Timoun, yo chita, ou pa bezwen sali dyab la, li ka manje w wi. Li ka manje w. Bat mayko monchè, ou pale twòp menn. Se ou menm ki, ou talè w pral konnen, se mouchwa ou vin moute, m bay, m vin kote w la patwon, dyab la, e miche k vin ni pou l fè yon bagay. Men miche gen kòb wi, m pa konn pale nan boutèy nwa. Miche gen. M pa ka rete non cheri, m gen pou m ale, ou konnen nèg sa jalou anpil. Li pa sa ye wi. Talè m met, li wè m nan sa sou mwen li ke, sa sa ye la a pantalon? M di wi, s on pantalon. E kon, ou pa gen mache, e konsa yo ye. Sa vle lòt lè ankò madanm. N ap wè cheri, n ap wè. Gen m pap lage w ankò, m pap lage w konsa. Nou toujou vini pou n fini. E cheve yo vin ka. Anben pitit m ale cheri. Konnen vin di w ap tcheke m. Wi, pa lage m, pa lage m. Anben n ap wè cheri. Ok. Pran, pran. Fini baz. Bòs la ka antre, m pa anyen la non. Mouchwa sa, m ap moute mouchwa sa pou ou. Mouchwa sa, tout moun k ap pèsekite w. Mouchwa sa, depi w balanse deja tout moun yo gen pou yo efase devan w. Mouchwa sa pa jwe non. E te depi w ki renmen yon fanm tou. Mouchwa sa depi w te mouchwa deja, fanm sa gen pou vin kote w. Li gen pou li ba w tout sa w bezwen. Kounye a la ou gen pou ban m lajan e pou mouchwa a mache. Enben, n a pral pran lari a, nou p ap rete la anpil non. N a pral pran lari a. Mwen m tou kite w la, patwon, men mwen. Pot pridan nan lari a. Pot pridan. Bleng bleng. E manzè menm, e manzè, sa w fè pou li menm? Bon, manzè, manzè menm. Manzè ap nan baz la, patwon, l ap nan baz la avè nou la. Bon, w konprann? Se manzè wi ki ta fè tripotay li a, patwon. Bon, w konnen. Ki tripotay m te fè sou nou? Depi l wè fò l pale. Bay m ap travay. Relax, bleng bleng, relax. Se menm nou menm nan nou pa ka nan kont, nou pa ka nan diskisyon. Se travay, antre lajan. Men patwon, lage m wi. Enben w fwa de. N ap brase lari a. Pot pridan. N ap brase men patwon. Pare cho. Anben, antre, ann antre pou n al byen, pou n al konn byen. N al chanje rad sou nou. Ansanm avè m nan baz la lage silon fò ou bay sekirite pot koudèy pou la lavi ou pa konprann non manzè pwoteje ou la pou bay manzè sekirite paske nou poko ka fè l konfyans nan baz la ou pa konprann non ou la pou pwoteje l e pou l travay tou ou pa konprann. Pou touche fò w travay. Fò w travay pou touche ou pa konprann. Ou la manzè prensip lari a ou la pou pwoteje l epi tou nenpòt erè fatal. Kase tèt li yon frap. Nou pa gen cho nou bal prensip la sèlman epi dan. Nou voye mesye dam sa yo nan lari a la pou yo chache vakabon sa yo wap wè non. Ya ya ya. Nou sa ye. Ya nap brase l. Misyon paske yo konnen kòb ti milyon nan men nou papa. Byen ale. Ou konnen patwon an te voye nou. La, al fè bò, al fè. Nou al chèche misye la pou nou mennen bay patwon an la. Wi papa, tout sa w di a la se sa yo m bezwen menm, se sa yo m bezwen. M pa bezwen pral nan konte, pase bagay la se konsa l ye, tout sa w bezwen ou pa nan depanse bagay pou li, ou konprann? Ou pral bay dyab la kòb la ou te ko ban m pa m nan. Men li papa, men li.